Bonjou, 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 bonswa. Mèsi avèk ou menm ki toujou like. Mèsi avèk ou menm ki toujou share. Mèsi avèk ou menm ki toujou pataje, kòmante, ou ede yon moun a simonte yon pwoblèm. Mèsi. Mèsi. Jodi a m vin di w nan ribrik espirityèl nou. Pa imilye moun. Pa meprize moun. Pa imilye moun. Ou konn yon bagay? Gen moun lavi yo fini se yon imilyasyon yo pran. Gen moun lavi yo pase mal. Se yon wont, se yon imilyasyon, se yon desepsyon yo te pran swa nan fanmi yo. Madam, mesye, madmwazèl, pa imilye moun. Ou konnen lavi a gen revè. Nan ribrik espirityèl sa m vin di w lavi a gen revè. Ou konnen gen jenn fi lavi yo fini son matant ki fini l. Pa mande m kòman. Gen jenn gason aktyèlman ki gen zam nan men. Ou konnen se yon papa, se yon manman, se yon frè, se yon sè. Se yon imilyasyon, se yon desepsyon yo te pran. Aprè yon dlo nan zye, yo oblije al fè tenten nan lavi yo. Yo pa gen kapasite pou yo reziste. Maten an, ou menm k ap tande m. Aswè a, ou menm k ap tande m. Aprè midi a, ou menm k ap tande m nan ribrik espirityèl sa a. Viv avèk moun tande. Menm kan l pa anpil, bay. Menm kan l pa anpil, pataje tande. Menm kan l pa anpil, lè Bondye ba w yon ti bagay, li pa anpil se vre, pa imilye moun. Gen de imilyasyon ba yon moun, lavi l fini. Ah! Li gon dlo nan zye ki pap janm seche. Gen de imilyasyon ke w bay yon moun, li gon dlo nan zye ki pap janm fini. Ou pa wè fanm vèv la Sarepta, yon sèl ti lwil, yon ti kras lwil, yon ti kras farin. Pwofèt la di, fè premye ti pate a non pou mwen, ak tout kè l li bay. Epi li bay li, Bondye miltipliye l ankò. Yon ti kras lwil, yon ti kras farin. Pwofèt la di, mouye l, fè premye ti. E se sèl li menm li te genyen wi. Li bay pwofèt la manje premye ti pate a. Epi, lakay la pa t janm manke manje ankò. Pa t janm manke lwil ankò. Ou ka di amèn, alelouya. Si w wè m ap kriye, m santi gen moun lavi yo fini sou imilyasyon pou yon ti pate. Gen moun lavi yo fini sou imilyasyon pou yon pat bannann. Sou imilyasyon. Ou konnen gen moun ki Etazini k ap soufri. Ay. Ou konnen gen moun ki Etazini aktyèlman k ap soufri. Men madam, Si Bondye mete yon ti kichòy nan men w, fè lòt la favè. Pataje. Tande? Pataje. Malgre m konnen pafwa feedback yo, repons yo an retou, yo konn koute trè chè. Men pataje tande. Pataje. Paske pafwa, lè w bay, Bondye pa janm manje kouraj ou. Paske, yon 10 dola w ka fè yon moun kado, se yon zam ou ka retire ladan l. Yon 20 dola w ka fè yon jèn fi kado, se yon pitit ou pral epanye sou bra l pou l pa soufri a pèpetwite wi. Paske gen jèn fi ki gen 2 pitit, 3 pitit, e nan chache lavi wi. Se yon imilyasyon yon manman, se yon imilyasyon yon papa, se yon imilyasyon yon frè, yon sè, yon tonton, yon matant te fè l. Si w pa gen bon santiman, ou ka fè tenten wi. Oh! M vin di w nan ribrik espirityèl sa a, ti sa Bondye ba ou a, bay ti kal ladan l. Sove lavi yon lòt. Sove lavi yon lòt. M ap fini pou m di w nan ribrik espirityèl sa a. Pataje tande. Lè w pataje, ou ka sove lavi yon moun. Ou pa konn konbyen byen w fè. Menm lapawòl Bondye di, gen de byen ke ou fè, se yon miltitid de peche ki padone wi. Pataje. Pataje tande. Pa janm di ankò, fè byen se frèt. E lè w fin fè yon bagay, pa janm regrèt ke w te fè l. Non, non. Ou menm k ap tande m, pa janm regrèt ke w te fè l. Paske gen rekonpans pou ou. Syèl la gen rekonpans pou ou. Amèn. M ale. M ale. M ale. Men sèl bagay m ap di w. Amèn. Mèsi. Amèn. M ale. M ale. Sèl bagay m ap di w. Pataje. Syèl la gen rekonpans pou ou. Mèsi tout moun. Se te vizyon rasanbleman. Nou sou TikTok, nou sou Facebook, nou sou YouTube, nou sou Instagram. Tchaw tchaw. Mwen te renmen nou.